Gen gwo sanksyon ki ka pran sou gouvèneman Chili a akoz yon depòtasyon fòse ki te fèt nan peryòd ki sot pase la. Lalwa nan peyi Chili, nou konnen genyen peyi k ap fè peyi, se pa prezidan, se pa senatè, se pa opozisyon ki fè peyi, men se lalwa, se konstitisyon k ap dirije. Akoz yon depòtasyon ki te fèt nan peyi Chili ki bay anpil Ayisyen gwo pwoblèm, anpil tèt chaje, anpil nèg ap voye monte, fè videyo, di yo kòmanse depòte moun nan peyi Chili, Ayisyen mele, Ayisyen ap gen pwoblèm. Ebyen nan jou sa la ki se yè ki fèk pase la, genyen gwo sanksyon ki pandye sou tèt gouvèneman Chili an, apre gwo avoka ansanm avèk lalwa dwa imen te pale, yo te mete bouch, yo di ke li pa nòmal, li pa konstitisyonèl, sa vle se pa yon bagay ki antre selon la konstitisyon de Chili pou ke gouvèneman chwazi fè yon tèl depòtasyon nan yon kondisyon konsa. Sa vle di ke a nenpòt ki moman ka genyen depòtasyon nan peyi Chili. Men depòtasyon ki sot fèt resamman la, ki te konstitiye anviwon 153 pèsòn, e aprè yo te jije bon e nesesè ke genyen 23 nan moun sa yo ki pa t koupab, ki pa ta dwe anbake nan moun sa yo ke yo te depòte a. Ebyen nan moman n ap pale la, genyen gwo sanksyon ki pandye sou tèt gouvèneman Chili a paske se pa konsa l ta dwe fèt. Ok, nou pral ba w tout detay, nou pral ba w tout sa ki di, tout sa k pral fèt pa rapò a desizyon sa gouvèneman li menm li te pran hors de la loi, hors de la constitution nan peyi Chili. Men avan nou ba w tout detay sa yo, ou konnen nou toujou pote itinerè pou ou e ou pral sezi wè kòman nou pote yon itinerè pou ou nan videyo sa. Avan ke nou ba w tout sa yo, tout detay de depòtasyon sa, pou moun k ap fè tèt kase, ki bay tèt yo pwoblèm, ki pè, ki di Chili pral depòte moun, yo p ap antre moun, yo p ap fè dis, yo p ap fè dat. An nou pran yon ti tan pou nou salye tout ansyen abòne nou yo, nou salye tout nouvo abòne ou menm ki fè fas ansanm avèk chanèl la pou la premyè fwa. Nou salye w e nou di w abòne ansanm avèk chanèl sa e sou chanèl sa w ap jwenn tout dènyè enfòmasyon e aktyalite ki parèt yo. Men nou gen yon zanmi ki trè espesyal, ki trè abò, ki toujou prè pou tande nou, pataje videyo nou, like, nou vle bay love la d'une manière trè espesyal ki se Fleurisme David, men ni jan w wè l sou ekran nou pwojte l la, se yonn ki toujou prè pou l sipòte Reja, pou l toujou ba l konsèy ansanm avèk Reja e pataje videyo nou yo o maksimòm. Jodi a David, nou pwojte w la e sesi, nou di w mèt ouvè kò w sou Reja paske Reja se chanèl pa w, se chanèl tout moun, se chanèl tout piblik lan, nou sipoze satisfè w, nou ba w love la nan yon videyo. Ok, jan nou te di l lan, avan ke nou kòmanse, nou genyen vòl k ap soti nan peyi Repiblik Dominikèn nan konpayi ayeryèn Avianca nan dat k ap 24 fevriye k ap vini la. Vòl sa li menm l ap kite Punta Cana a 11 è 45 an di maten nan dat 24 fevriye k ap vini la e sesi l ap rive nan peyi Bogota a 1 è 25. Lè l rive Bogota a 1 è 25, l ap fè eskal jiska 3 zè e a 3 zè l ap kite e Kolonbi e sesi l ap pral rive e La Paz nan peyi Bolivi a 9 è 5 an di swa. Yonn nan bagay ki pral plis etone w nan videyo sa, se paske ale a achte nan konpayi Avianca e sesi retou a nou fè l nan yon lòt konpayi ayeryèn ki se Latam oubyen Latan Airlines ki se konpayi ayeryèn nan peyi Chili. Gen anpil moun k ap poze kesyon kòman sa se fè pou moun nan ale nan Avianca e sesi i gen retou a k ap soti nan yon lòt konpayi ki se Latam Airlines. Ebyen li pa enposib e se pa yon fake, se pa yon montaj tou, li egziste si ke moun nan ap vwayaje an touris, li jwenn ale a nan yon konpayi, sa pral depan de ki dat l ap jwenn retou a, li p ap bon pou li, nou kapab fè l pou li nan yon lòt konpayi. Se l'une des raisons w ap wè nan videyo sa, nou fè ale a nan konpayi ayeryèn nan. Avianca e sesi moun nan ap retounen nan peyi Sendomeng nan konpayi. LATAM Airlines. Retou sa li menm l ap fèt le 15 mas k ap vini la. L ap soti nan La Paz, men li p ap pase La Paz, pa bliye. Li te fè ale a de Punta Cana a La Paz, e sesi retou sa, retou ap fèt le 15 mas nan peyi Bolivi. L ap kite Bolivi nan kapital la Santa Cruz de la Sierra pou l kapab retounen Punta Cana nan dat k ap 15 mas k ap vini la. Se konsa w konnen chak videyo nou pote yon itinerè pou ou e sesi n ap toujou fè le maximum de nou menm pou nou satisfè w de videyo sa nou pote a. Men pa bliye ke nou vle retounen nan sijè ke nou menm nou te genyen, ke nou te pote pou ou. Donk, jan nou te di l lan, genyen videyo ki t ap sikile akoz yon depòtasyon ki te fèt. Men pa bliye, genyen sa k rele dwa imèn nan peyi an, e sesi, genyen avoka ki gwo avoka ki konnen lalwa, ki konnen konstitisyon peyi Chili, ebyen yo te rele gouvèneman Chili a lajistis pa rapò depòtasyon sa li te fè pou yo kapab demanda li pou l kapab peye e li posib pou l peye amann paske li pa antre nan kad konstitisyon an kote ke yo rete konsa yo fè yon depòtasyon ki pa di Men poukisa, men nan ki kritè, men ki baz, men kote sa chita. Li pa enposib pou vin genyen depòtasyon nan peyi Chili. Men nenpòt lè y ap fè l, ap genyen prensip, ap genyen yon baz, ap genyen yon rezon ke y ap fè l. Lè sa a, ap genyen yon chita pale. Men pouvwa nan peyi Chili avèk lwa Chili konstitisyon an, li fè konprann ke nan kondisyon yo depòte moun yo te depòte yo, li pa antre nan kad konstitisyon peyi an, paske li pa gen yon rezon ki valab ki fè pou yo depòte moun sa yo. Sa vle di, pa presipitasyon, pa yon desizyon ki vrèman brital e rapid yo depòte moun yo. Jisteman, aprè ke bagay sa yo fin pase, nan moman la, apre sa ki fin pase la, nan peyi Chili, ministè nan peyi Chili, se yo menm ki te chwazi, gouvèneman yo menm yo te chwazi fè depòtasyon an, kounye a, yo mete gouvèneman sa yo menm, li yo pral mete l sou gwo sanksyon paske yo rele l pou yo kapab demanda li. Kounye a si genyen pwochènman k ap gen yon depòtasyon k ap fèt, li sipoze fèt selon lalwa, selon konstitisyon peyi a, èske y ap fè depòtasyon an avèk si ke yo pa fè l. Men videyo sa ki fèt, videyo a ki kote ke yo te depòte moun yo, li pa antre nan kad konstitisyon an. Sa ke m ap di w la, m pa di ke li enposib pou Chili gen depòtasyon. M pa di ke pou yon moun kouri antre Chili ilegal. Men konsa tou, ou menm ki Chili, m pa di w pou bay tèt ou pwoblèm, paske dwa imèn nan peyi Chili, òganizasyon konstitisyonèl nan Chili, yo genyen ke lè ke genyen yon depòtasyon k ap fèt, fò ke moun sa yo, yo chita sou tout baz sa yo, sou tout kritè sa yo, pou ke yo konnen men nan ki kondisyon, men sou fòm pou yo kapab depòte l. Isit Chili, pa genyen pi gran, pa genyen pi piti, pa genyen prezidan, pa genyen senatè, pa gen opozisyon. Men sa ki esansyèl, tout bagay yo dwe fèt selon konstitisyon, se yon lalwa. Genyen moun ki la ki postile a la prezidans nan pwochèn eleksyon k ap fèt nan peyi Chili, li menm li pale, li di depòte moun nan peyi Chili, yo kapab depòte moun nan peyi a byen fasil, men depòte yon moun, l ap gen yon kondisyon, l ap gen yon kritè, l ap gen baz, men avan ke sa fèt, li t ap pi posib pou ke avan yo depòte moun ki nan peyi a, se te va regilarize moun sa yo, mete moun yo nan yon pozisyon ki legal, paske depòte, mete depòtasyon nan yon peyi pou depòte moun, se bagay k ap koute anpil kòb. Men gen yon sitwayen li menm ki postile a la prezidans o pwochèn eleksyon k ap fèt nan peyi Chili, li menm li fè yon mesaj li voye bay gouvènman, li di ke yon depòtasyon, jan nou konn di la, se pa yon jwèt, paske depòte yon kantite moun, se yon bagay k ap koute anpil lajan, paske moun k ap swiv, lè ke yo te mete avyon gratis pou Ayisyen te ale yo, w ap wè avyon sa yo, yo menm, yo te vini von lè yo te kanpe l, paske pèp chilyen an li menm, yo t ap rele anmwe, yo t ap di yo pa t di Ayisyen vin nan peyi an, men kounye a se pa Leta ki pou ap mete lajan disponib pou voye w ale. Sa vle di, Depòte moun nan yon peyi se yon bagay ki koute, donk nou menm ki deja nan peyi Chili, m pa di ke nou pou nou dòmi tankou se koulèv ki sou, ki bwè kleren, ki bwè lèt, men pa twò kase tèt nou, pa twò kouri bay avoka manje lajan nou, di yo pral depòte nou pou nou bay tèt nou pwoblèm. Men konsa tou, m pa di nou ouvè kò nou, al pran tout plezi nou, antre nan fouk, fè tout move bagay. Men, mwen menm konsèy mwen pou nou, m ta swete ke pa genyen depòtasyon, men jan e fiti prezidan nèg ki pral postile a la prezidans lan di l lan, li ta pi mye pou ke yo solisyone pwoblèm moun ki nan peyi Chili ki ilegal yo, olye ke yo mete depòtasyon ki pral koute dè e dè milye lajan pou yo kapab depòte moun sa yo. Donk, m konnen ke gen moun k ap jwenn videyo sa, y ap pataje l pou ke moun ki ilegal yo, pou yo ka rete tèt frèt. Men konsa tou, pa koute nèg k ap fè videyo, ki ap di yo yo depòte Ayisyen, y ap depòte moun. Donk, pa prese bay tèt nou pwoblèm. Paske genyen sa ki rele lalwa, gen sa ki rele konstitisyon nan peyi Chili, e gen sa ki rele dwa imen, yo menm y ap analize de dosye. Avan ke pou yo fè yon depòtasyon Chili, ap gen anpil analiz, ap gen anpil baz y ap chita sou li, ap gen anpil kritè tou k ap di men poukisa y ap depòte yo, men kijan. Men pa bliye, a chak fwa gen yon pwoblèm ki poze, ap toujou genyen de solisyon k ap vini pa la swit. Men pa bliye, a chak fwa yo pral mete yon vòl pou depòte yon gwoup imigran, sa pral fè enpak sou ekonomi peyi a, ok. Se l'une des raisons ke li pa enposib, men se yon bagay ka pral mande anpil refleksyon. Premyèman, pa bliye akoz pandemi an ki sot ravaje lemond, Chili li menm li pran frap pa l, gen chak peyi pran frap pa yo, men li menm li apre frap ke li pran pou y ap eseye redemare, pou yo remanbre, pou yo rekonsantre, pou yo ranbouse ekonomi peyi a nan nòmalite l, m pa kwè se mete yo pral mete avyon disponib men moman pou y ap depòte imigran nan tout tèritwa e sesi, peyi Chili genyen divès nasyon k ap viv ladan l, genyen imigran de plizyè peyi, pou nou pa di dè e dè, k ap viv ladan l. Sa vle di, e gen anpil moun nan Chili la k ap viv d'une manière illégale. Lesansyèl, sa m konnen, gen anpil prensip, gen anpil sòlda, gen anpil militè ki sou fwontyè a k ap jere kòman imigran ap entegre nan peyi a d'une manière illégale. Pa bliye m te fè yon videyo, m di nou konsa, kote ke gen anpil Kolonbyen, gen anpil Venezyelyen, Bolivyen yo menm se tankou Ayiti ak Sendomeng, yo menm y ap antre nan peyi a. Perivyen yo tou, tou, yo fè menm bagay, bon Venezyelyen se pa pale, paske yo menm se debake y ap debake nan peyi Chili, kote ke gen anpil kritik k ap fèt sou do. Men nou menm ki Ayisyen ki nan peyi a, byen ke ilegal la li pa bon, men pa bliye gouvèneman sa nou sou titèl li an, se ale l prale, men gen desizyon gouvènman pa ka pran pou tèt li pou ta rete konsa, pou l di l ap desann yon parèt moun, l ap voye moun ale, l ap fè depòtasyon. Paske depòtasyon sa li sot fè la, se d'une manière inconstitutionnelle, sa vle di sa pa antre nan kad konstitisyon e lalwa peyi a e dwa imen pa t okouran pou ke depòtasyon sa li menm li te fèt, sa rann dosye a li entwodui, yo rele dosye a e yo entwodui gouvèneman, lajistis pou l e gen menm posiblite pou l demanda, pou l peye amand, paske se yon, m ka di se yon vyòl de la lwa, se yon vyòl de la konstitisyon di peyi Chili ke gouvèneman li menm li te fè. Donk ou menm ki jwenn videyo sa, m pa di w rete tèt frèt, m pa di w leve ponpe, men pa bay tèt ou pwoblèm, pa kouri bay avoka manje lajan w pou di ke yo pral depòte w, yo pral voye w tout kote, yo pral voye w lakay ou, yo pral anbake w, paske gouvèneman nan peyi Chili genyen desizyon l pa ka pran pou kont li, paske se pa sèlman prezidan k ap dirije, se pa sèlman opozisyon, ni senatè, ni depite, men se peyi k ap fè peyi, se peyi ki mache sur la constitution et sur la loi. Pa bliye ke jan pwovèb la di l lan, la loi est dure, mais c'est la loi. Paske m pa t rete kwè ke si ke gouvèneman li pran yon desizyon, pa la swit ou panse ke yo te ka entwodui l lajistis akoz de yon desizyon ke li pran. E m pa kwè lakay nou genyen sa pou ke prezidan ta fin pran yon desizyon pou ke yo ta leve konte li. Se te yon reyèl plèzi pou m te pote videyo sa pou nou. M kontan paske m jwenn enfòmasyon an, m pote l e nou menm n ap jwenn li, n ap pataje l avèk yon lòt zanmi. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Babay tchaw tchaw, a la pwochèn.